Kote ki gen divizyon, mwen pa renmen l, sitou nan nivo kalib atis Mikaben te ye a. E lè w gade fanmi Benjamin, ou gade ke, you know, youn nan bagay ki ta sipoze primòdyal, se legacy Mikaben ki se yo sot fè la dimanch k ap pase an la. Yon bèl bagay konsa ap fèt, epi at the same time, in the background, gen yon lòt rale kòd, tire kòd k ap fèt. Mikaben kòm atis nan sa l degaje, sa n te wè dimanch lan, se sa n ta swete ki genyen. Kontinye avèk kesyon legacy an, chak ane l fè yon bagay oubyen avèk kesyon fondasyon nou pa konnen, toujou ouvè l. Men la kounye a, depi n nan kesyon family feud, se yon pwoblèm. Men si w gade tou, Ti Lyon gon dwa, mesye. Li gon dwa. M p ap menm pale de frè. Sonje ke nou p ap pale de Michael Benjamin, n ap pale de Mikaben ki te biznis lan. Li menm li te envesti yon tan ladan l, li te envesti tèt li ladan l. Sa vle di ke li gon dwa, gon pousantaj de Mamika te deja set up. Sa vle di si gon bagay, fòk li jwenn ladan l, paske li t ap manage atis lan, li t ap manage frè l pou tout tan sa. Sa vle di fòk Vanessa ka konprann tou. Fòk li gon bagay. Si yo vle bay yon bagay kounye a l pa aksepte pousantaj la, paske l te gon pousantaj ki set up, l ap oblije fini nan lajistis, paske se lajistis ki pral deside, bon, m gen papye nan men m, men kisa papye di. Si madanm nan di, bon, li menm li gen pitit atis la nan men l, men sa l swete, men sa l swete. Sa vle di, se yon bagay k ap al fini nenpòt jan lajistis. Nou swete ke li pa ta ale konsa. Konprann? E jodi gran dosye, nou fè travay nou. Raplan tan. Bon, e, bon, mwen m panse li konvenab aske Ti Lyon li ta genyen yon pa nan tout sa k ap antre a. Paske fò di ke gen anpil kòb k ap antre. Gen kòb SACEM k ap antre, gen kòb YouTube, e tout lòt platfòm nimerik ki Spotify, Egzak, egzak. Platfòm nimerik yo. Depi w pale de streaming nan, sa se yon lòt istwa. Men sof ke ban m mansyone l pou nou ankò, Ti Lyon te gentan nan kòb pandan antèman, tout bagay, Ti Lyon te gentan fale yon bò nan akawont lan. Se pou sa yo chanje tout bagay sou li wi. Ann avanse. Bon, ok. Tande, mesye. Bon, mwen menm, jan m sot di a, li konvenab pou Ti Lyon ta gen yon pa. Kounye a, kisa kontra ki te gen antre Ti Lyon, gran frè Michael Benjamin an, ak Michael te di? Kisa kontra a di? Donk, gen anpil kloz anndan kontra a. Fòk nou gen yon ide. Ok? Paske pou nou pa voye monte, fòk nou gen yon ide de kisa kontra a te di. Sa fè en. Dezyèmman, Non, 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 se pa kontra, se papye biznis lan. Biznis lan se 50-50. Nan papye a, 50-50 li ye. Mikaben nan se 50-50. 50 pou l'artiste, 50 pou l'autre associé, m ap pale de Ti Lyon. M pa wè l d'un bon oeil pou tout kòb la ta jwenn Vanessa. Si Ti Lyon ta gen 50%, Ti Lyon li menm kapab di bon, c'est une jeune veuve ki gen 3 timoun nan men l, premye pitit la pa pitit, men ki nan men l. Donk, Non, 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 e, atansyon, atansyon. Timoun nan nan men manman l li ye. Manman l k ap pran swen de li. Se pa Vanessa. Ok, bon, pa gen pwoblèm. Ok, ka di se yon jeune veuve, ok, kòm 2 timoun ti frè m nan se neve oubyen nyès mwen yo ye, kòm mwen gen 50%, bon, m ka deside, an mémoire de mon frère, m bay 20 oubyen 30% nan pa m nan. Sa li menm li rete yon bagay strictement pèsonèl. M pa di fòk li fè l. Kounye a, si nou nan yon sitiyasyon, nou pa ka antann nou à l'amiable, li pa gen lòt chwa, se lajistis. Sa k fè nou wè li pa eklate, youn ap joure di betiz, se paske se de moun ki sivilize, se de moun ki byen edike, yo kontrè a anpil bann zorat nou konn wè sou rezo sosyo ki monte joure di betiz. E pa di yo pa ta di tou non. E Ayisyen yo, e pa pè yo pè non. Men yo gon sètèn klas, yo gon sètèn elegans y ap kenbe paske se la famille Benjamin. Est-ce que vous voyez? Donk, yo pa ka parèt lèd un an plus tard, gen Men se sa m t ap di w la, piske yon komemorasyon nan nivo dimanch yo te fè a, ki te nan nivo Mikaben, epi paralèlman. Men yo vin parèt lèd. Epi. Yo vin parèt lèd. In the background, toujou gon. Èske lèd? Èske gade lèd? Non, li vin parèt lèd. Si w ap al gade entèvansyon Ti Lyon an, lè Ti Lyon pale de manman l, sè l, epi li mansyone sèlman. Otomatikman. E le jeune, le jeune, e gran pitit Michael Benjamin, Gaby, Gaby, li pa pale de timoun yo, li pa menm pale de Vanessa. Li te gentan parèt lèd, wi. Otomatikman, on nèg ki pa kesyone sa, ki pa. Yon jounalis ki pa kesyone sa. Ki pa di wow, sa. Li vin yon pwoblèm. Fò al chèche konnen. Se sa k ta pral entrige nou, wi, ki fè nou antre nan dosye a, nou pale avèk des sources ki pral fè nou konprann. Ban m bay nou yon ti enfòmasyon e nou pa t genyen. Nan tout sa k ap pase la, e manman Gaby, manman Gaby kanpe bò kote Vanessa. Li kanpe bò kote Vanessa, men at the same time tou, se yon moun ki nan mitan paske pou ti jèn nan te fè, te kapab voye yon voice, m pa kwè li te ka fè l dirèkteman san konsantman manman l. Sa vle di, ou vin konprann ke li menm li kanpe nan mitan. Li vin. Non, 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 petèt si l gen telefòn, li ka gen kontak dirèk avèk tonton an. Men jan dosye, non, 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 jan dosye ap pati la, gen konfli, li menm tou kòm timoun yo kòmanse bouye tèt li, li tande bagay yo. E sè si ke manman l, li ka pa tande tou. Sè si ke manman l aksepte pou l fè l. Sè si ke manman l ka aksepte pou l fè l. E non sèlman sa, pa bliye ke Gaby spend anpil tan avèk moun yo tou, sa vle di. Li tande, li tande, li tande sa, li tande sa k ap pase yo. Li tande sa k ap pase yo. Mwen menm, m panse ke. Mwen menm, non, non, Venus, Venus, mwen avanse, mwen avanse. Mwen menm, pou mwen menm, pou mwen menm, pou le respect de Mikaben, pou respekte memwa sa misye vo, sa l fè, paske se youn nan meyè anbasadè ki te genyen nan kesyon showbiz ayisyen. Pa gen manti nan sa. Pa gen manti nan sa. Mwen m panse ke moun ki ka tranche a, pa gen lòt moun, pa menm bezwen lajistis, se Pè Lyonel. M pa kwè, m pa kwè moun ki nan do Vanessa yo ap tande Pè Lyonel. Non, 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 tande, pa tande, non. M ap pale w de enfòmasyon, de sa sous la di m. Non, atan, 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 se le patriarche. Se patriyach la vre, se patriyach la vre, men. Men atan Venus, Venus atan, Venus atan, Venus atan, Venus atan. Se le patriarche. Li gon pouvwa natirèl sou moun yo. San fè d'arogan, san wose le ton, li pa bezwen sa. Gon respè otomatik natirèl yo gen pou li. Mwen panse, paske ou wè son moun ki saj, e pa moun ki renmen pale anpil, e pa moun ki pale fò. Donk, Pè Lyonel, se li menm ki kapab vrèman vin tounen yon jistisye pou fè jistis. Kijan sa ye? Mete w chita. E chita l ye, se pale l ye. Kounye a, lajistis vin antre nan yon fanmi. Vin antre nan fanmi an pou tranche bagay lajan, kounye a se etranje k pral tranche pou nou. Tandike nou ka fè l. So gade gen timoun la, 3 timoun, ok, an bazaj, yon vèv, frè a ki te envesti tan l, lajan l avèk frè l, lòt fanmi an, papa manman k ap soufri, madanm nan kounye a la, gon pakèt moun k ap soufri la. M panse ke papa a se meyè moun ki kapab mete tèm nan konfli sa, nan konfli familyal sa. Nou wè konfli ki te genyen, sa se yon parantèz m ap ouvri, m ap fèmen l rapid. Konfli familyal ki te genyen nan kesyon Barbancourt. Nou te wè, nou wè kantite pale anpil, joure, lajistis antre. Jiskaske, yey, gon moun ki deside achte tout aksyon yo, ebyen li chèf. Jodi an, m panse ke gen yon sajès, gen yon survol pou chak pati yo fè. Fè l an memwa de Mika. Pa gen plis ke sa. Sa Mika te reprezante pou ou, èske sa l kite an plis ke li menm moun li te ye nan vi w la? E sa m panse ki pi enpòtan. Yon survol ki pou fèt, pou di bon ok, je suis la, je suis l'ex femme de Mika, je suis son ancien grand frère, men sa l te vo pou mwen, men sa l te reprezante pou mwen, ok, men tout sa jodi a l genyen, wi fò nou kapab jwi de li, men gon bagay, gon jan pou l fèt. Fè l nan respè Mika. Osi senp ke sa. Bon, mwen menm, m pa di nou bagay. M pa di nou bagay, m panse ke sur le papier, Ti Lion genyen tout dwa pou l kapab reklame 50 pousan an, se sa papye a di. Vanessa, m pa konnen si se moun ki nan do l yo ki fè l fè yon lòt lèkti de sitiyasyon an. Pa bliye se te yon biznis li te ye, Vanessa. Si li te 50-50 sur le papier, ou pa ka chwazi pou di Ti Lyon w ap redui 50-50 li a jis paske w se Vanessa, jis paske ou se madam Michael Benjamin. Se pa sa papye a te di. Nou ta sipoze jwenn yon antant, jan Laplanta di a. Pou mwen menm, ou wè pou te rezoud bagay sa pli byen, kòm genyen Gaby nan mitan, avèk tout manman li, pousantaj chak moun ap kriye pou li a, ann di ke m ap pran 40, w ap pran 40, n ap bay Gaby 20. Dosye a te ka fini la. M ap pran 35, w ap pran 35, rès la n ap bay Gaby. Kòmsi pou nou jwenn yon juste milieu pou nou fini avèk konfli sa, paske sa pa fè onè a sosyete a nan nivo sosyete a te afekte pa rapò a dram sa ki te rive a Paris. M panse lè yon près, yon jounalis ki Gwadloup ap tande emisyon an la, yon jounalis ki Matinik, kòm dabitid, se la yo toujou pwize les grandes informations du compas direct, yo pral twouve, yo pral twouve sa biza. Se pa sa pou nou t ap vann jodi a. Vanessa, e m pa pral ba w tò, men se ou menm pou ki transande. Mesye m pase tout kote wi, it's not a big deal. Vanessa sipoze transande. Ou pa ka chwazi pou w di men ki pousantaj w ap bay pandan ke papye a di yon bagay. E Mikaben lan. Li pase, li pase, li pase anpil kote wi. Li pase anpil. Non, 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 non. Anpil kote sitou nan mizik, ok. Venus Zizi, Venus Zizi ak mwen menm. Wè tout sa n ap di la yo, se bèl pawòl. Wè tout sa n ap di la yo, tout se tenten nou twa n ap pale la. M ap poukisa m di sa? Wè an fen kont mesye, yon nèg se de bagay pou aranje w pa pèdi. Aranje w pa pèdi lavi w, aranje w pa pèdi bann. E ou pèdi de bagay sa yo patizan. W ap anmède Dadou. Wè kounye a Dadou sa Dadou gen avè w. Dadou? Oh Dadou pa gen bann? Gade pran Venus. Sa Dadou vo Venus. Oh. Non mesye, mesye, on nèg degaje w vivan, depi w mouri w antò. Kèlkeswa jan w mouri, depi w mouri antò. Ebyen sa k pase la a pa rezon men li pwouve klè wi. Kounye a pou jan le monde est bouleversé par la mort de Mikaben, jodi a se sa fanmi ap bay, konfli enterè. Ou fè misye leve la, misye t ap dòmi. Dadou t ap dòmi, ou fè l leve wi. Dadou leve. Ban m salye Mitil ki ap swiv emisyon an depi Naples. Mitil anfòm, anfòm. Epi mesye, gen lòt pwoblèm vin genyen tou. Ou wè nan premye kòb la, se premye kòb la menm ki moutre w ke Vanessa gen de move coach. Ou wè nan premye kòb la, mwen menm, m t ap retire yon ti pati m voye bay fanmiy lan tou wi. Kalkil yo fè, ou wè nan kòb ki ale nan fondasyon an, ki, yon fondasyon ki pa ka, ki pa jistifyab la, m t ap bay fanmiy lan yon ti kòb ladann tou. Ke w vle ke w pa vle, se yo ki te, se paran l, se paran Vanessa, se paran l yo ye. E ou te sipoze ba yon bagay la. E malèz la te gentan, malèz la te gentan egziste medam mesye depi nan, depi nan selebrasyon de la vi. M pap kache nou. Depi nan selebrasyon de la vi. Men Benjamin an via yon voice note, poukisa pat genyen yon Vanessa, m konnen Vanessa son fanm ki renmen sa, li tap trè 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 heureuse pou te kapab pase pa zoom pou ta voye yon ti videyo pou yo te pase. Vanessa renmen sa anpil. Se yonn nan moun ki renmen bagay sa anpil, ki ap jwi de sa mari l kite pou li a.